la se Sandra. Jodi a m tounen back ak yon nouvo videyo pou nou. Videyo m jodi a se yon ti vlog kote m t al pran ti plezi avèk zanmi m nan fèt li. Bon, nou wè m abiye jan m ye a, sa apèn m vin lakay mwen, nan fèt m sòti la, m te byen enjoy mwen, ok. M pral pale nou kijan fèt lan te pase, sa k te fèt, kisa k te pase, ok. Yè swa m t al nan anivèsè yon ti zanmi m, nou byen enjoy nou, nou danse, nou pran plezi, tri, bwè, e anpil bagay te pase ok. Rete avè m, m ap tou pwofite di nou mèsi anpil paske nou abòne a chanèl mwen an. Oh, eskize m, gon apèl. Alo? Alo, cheri, kijan w ye? M byen, e ou menm? Se kiyès sa silvouplè? Mennaj ou. Mennaj? Wi. Oh, m pa raple m de mennaj sa non. Non, non, se ou bliye jan n t ap byen pase nan fèt la. Nou t ap byen pase nan fèt la? Epi? Wi. Epi? Sa vle di si m t ap byen pase avè w nan fèt, m se mennaj ou pou sa? Oh cheri, oh bon, m t ap byen pase nan fèt la cheri. Oh! Talè, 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 talè mennaj, talè mennaj, ban m pale ansanm avè w mennaj. Kòm ou di se mennaj ou rele, ban m di w mennaj. Sa vle di, si yon moun ban nou yon plimen, yon plimen sa vle di w se mennaj mwen pou sa? Nou te gentan renmen? Oh, pou jan n t ap byen pase nan fèt la cheri, nou te Oh, byen pase nan plas, sa vle di byen pase nan fèt, nou te mennaj pou sa? Nou te gentan mennaj pou sa? Gade ban m di w, ban m di w yon bagay zanmi m, ou konn sa w ap fè mwen? Kòm m tande w ap pale de mennaj, rete a mennaj ou a, mwen menm m ap rete a grenn plimen m te prete w la. Paske se yon plimen m te prete w, ou stupid anpil wi. Oh shit! Oh! Apa mesye ap joure m sou tèt plimen m nan ankò? Non ou dwòl. Ou dwòl anpil anpil wi. Mèsi tande baz. Rete a grenn plimen w nan mwen menm map map rete a mennaj ou a mwen menm map rete a grenn plimen m nan mèsi. Bon mezanmi nou wè kòman moun mele. M sòti yèswa, m al pran yon ti plezi a zanmi m, bon m jwenn yon ti tonton m, li pat mal vrèman, li pat mal ok, li te vrèman byen fè l, men se yon plimen m ta prete l, men misye gentan vin pran plimen an pou yon mennaj, li gentan ap di se mennaj mwen, bon li gentan rele m, bon ou kwè l pa mete mon amour mwen nan telefòn li menm? Apa m mele? Vin di m timoun èske nou wè m ka mennaj avè moun sa? Jis yon plimen. M renmen moun ki, ou konn sa m renmen, m renmen lè moun nan kòmsi gen yon, moun nan kòmsi gen yon konviksyon ok. Nou pran kondisyon, m prete w yon plimen, si m prete w yon plimen ou dwe sipoze rete a grenn plimen w nan. Ok mwen menm m ap rete a sa m te ba w la tou. M pa wè pou ki rezon nou gentan mennaj pou sa. Anpil jèn gason, depi yon fanm prete yo yon plimen yo te gentan bezwen mennaj ou. E, yon plimen m prete w, m pa mennaj ou. Bon, si mennaj mwen te la menm, misye te ap vin pale m de plimen sa. Oh, gad yon moun stupid. Wè mwen menm, men kijan m viv. M sòti avè yon moun, m prete w yon plimen, si m prete w yon plimen, ret a plimen w nan. Mwen menm, m ap ret a plimen m nan, ok? Kit m te dous, kit m pa t dous, se plimen m prete w, sa pa gen kesyon de dous ladan l. Si m prete w yon plimen, sa pa gen kesyon pou w wè m nan lari pou w ap vin rele m di m se mennaj ou, sa sa vle di? M pa mennaj ou. M pa anyen pou ou, se jis yon plimen se yon negòs nou t ap fè. Nou fin fè yon biznis, nou fini, ok, biznis lan fini, nou fini. Pa vin pale m di m te mennaj ou, m te prete w plimen. Kisa sa vle di? Wè m pral tou bloke misye sou telefòn mwen paske m pa bezwen mennaj, m prete l yon plimen, li gentan pran plimen pou anpil bagay. Ok, mèsi, mèsi a tout moun ki abòne a chanèl mwen an e mèsi a tout moun ki pral pataje l a tout zanmi yo, fanmi yo, pa bliye di yo abòne e gade videyo a jiskaske li fini, konsa nou pral jwenn, nou pral jwenn tout bèl videyo Sandra Joassin yo, byenvni nan fanmi Sandra Joassin, m renmen nou anpil. Mwah.